Bon, mezanmi, maten an, m pa pot plis pou nou, m pot yon ti blag pou nou. Koze mande chèz. Bon, nou konnen byen, fimen sigarèt se tankou pran dwòg. Gon nèg ki te tèlman renmen fimen. Konn tande renmen fimen, chak swa avan l dòmi, fò l fimen 3 sigarèt. Chak swa avan l dòmi, fò l fimen 3 sigarèt. S on mizè madanm misye ap pase avè l, madanm ni bouke. Chak swa avan l dòmi, fò l fimen 3 sigarèt. Se voye madanm li al achte sigarèt. Epi, yon bon jou, madanm misye santi l dekouraje. Chak 3 sigarèt misye voye l achte, li pase 3 sigarèt yo nan mouda l. Misye pran sant sigarèt yo, misye di, m pa fimen tenten. Pa achte kay machann sa ankò non. Demen, madanm nan al achte, li pase 3 sigarèt yo nan mouda l. Nèg la di, o, sa k ap pase konsa? Epi, men ou konnen abitid se pa bagay ou ka kouri kite konsa, ou konprann? Se tankou se lè de pye w pran nan yon grenn soulye. Bon, m pa di grenn soulye. Kòmsi de pye w pran nan yon bouch boutèy. Epi, byen kareman, apre yon mwa, misye di, hum! Si m pa kite fimen, yon bon jou m ap fimen watè. Chak lè l pran sant sigarèt yo, l santi watè, l pa santi yo. Finalman, apre yon mwa, nèg la kite fimen, yon mwa kèlke semèn. Enben, abitid la tou ret nan mouda madanm nan. Chak swa avan l dòmi, fò l pase 3 sigarèt nan mouda l.